Soyez donc patients, frères, jusqu'à l'avènement du Seigneur. Voici le laboureur attend le précieux fruit de la terre, prenant patience à son égard, jusqu'à ce qu'il ait reçu les pluies de la première et de l'arrière-saison. Vous aussi, soyez patients, affermissez vos cœurs, car l'avènement du Seigneur est proche. Isi, lekti pawòl Bondye a kanpe, nou beni nanm chaken de nou. Papa Bondye, nou devan ou, ou gon pawòl pou nou, ou gon delivrans pou kè, ou gon pawòl pou nanm, ou gon benediksyon pou nou, ou gon bagay ou vle ban nou, e nou vle pran, nou vle jwi. Tanpri fè nou benefisye l an abondans. Qu'il en soit ainsi à cause de ton grand nom. Amen. Lapè Bondye avè w. Depi tout semèn nan la, pou n di depi lendi, pawòl la chanje. Se yon kesyon de pasyans. E tout moun ki te la depi lendi, ou te gentan tande tout done ke anpil otè fè de pasyans. Yè swa ou t ap viv ankò pasyans. E granmoun yo, yo gon yon bagay yo konn di pou yo esplike pasyans. Yo di se avèk pasyans w ap wè tete foumi. Sa vle di si w pa gen pasyans, ou p ap ka wè tete foumi. E nou wè Lesenyè itilize pasyans lan anpil. E li parèt nan 9 fwi. Ou sonje m t ap di w sa lendi? 9 fwi Lespri a. Li mande pou m gen pasyans. Ou sonje nou te gentan wè deja plizyè tip de pasyans, plizyè sèvitè ki te gen pasyans. E ou pa bliye nou te gen Jòb devan nou. Jòb. E Bib la montre, piske Jòb te pasyan, Bondye beni l. Nan soufrans li te pasyan, Bondye beni l. E lè Bondye ap remèt li, Bondye remèt li doub fwa plis de tou sa k te ale. Sa k te atire m nan Jòb, se ke dyab la atake l nan byen l, li atake l nan po l, li atake l nan nanm li. E se nan 3 bagay sa yo dyab la kontinye ap atake moun. Dyab la ap atake w nan byen w. Li atake w nan kò w. Li atake l nan nanm. Si w sonje, ou sonje atak nanm nan? Se lè madanm nan kanpe l di, modi Bondye, epi tou mouri. Sa vle di depi l modi Bondye l mouri, lanfè tou dwat. E jodi a, gen moun ki chita la k ap bat pou touye tèt ou an ti fe. E ou konnen se tèt ou w ap touye menm. Se kòmsi se de moun k ap modi Bondye pou mouri. E m ap di w aswè a, si w dèyè tiye tèt ou an ti fe, ou sonje moun ki te nan 135, si m sonje, e pa la nou te fè kwazad la? Ya. Enben, ou sonje yon pawòl m t ap di w de lanfè ke m vle renouvle pou ou. Yon dam k al fè grimas sa a akoz mari l te enfidèl avèk li. Bondye touche kè mari a, mari a vin konfese sa avè l. Di l, wi, m te enfidèl avè w. Manmzèl pran yon sèl ògèy, pa dakò pou l padone. Epi menm kote a, li vekse, konprann, li rale revolvè l, li fizye mari a. Lè l fin fizye l, epi l fizye tèt li. Konprann? Paske se ògèy, li p ap padone, li p ap desann li. Epi nan fizye mari, fizye tèt. Manmzèl retwouve l ki bò? Nan lanfè. E kote l ye nan dife a, gon byenneme k t ap mande Bondye yon vizyon sou lanfè. Se tablo sa a Leseyè ba li. Li gade l wè manmzèl mare, anchene nan yon kwen espesyal nan lanfè. Epi pandan manmzèl nan zòn nan, epi l wè Jezi, l ap kriye amèman pou l di Jezi, tanpri, delivre m nan dife sa a. Retire m, se pa t fòt mwen. M pa t konprann. E ki kalite dam manmzèl te ye? Se yon dam misyonè, se yon evanjelis ki fè gwo travay pou Bondye, preche anpil. Men, lè w konprann se gwo sèvitè w ye, ou pa anyen. Paske l ap fè gwo travay, li konprann li se yon afè. E jodi a, gen anpil moun ki dwe chita pou pran leson sa a. A, li konprann li se yon afè, paske l gen gwo misyon, gwo sèvant, gwo sèvitè. E jodi a, chaje moun ki anndan legliz ki konprann yo se yon afè. M ap di w, tande frè m, se pa gwo travay w ap fè pou Bondye a k fè w yon afè, men se kominyon ak Bondye. E nan kominyon ak Bondye, ou pa ka pa enb. Depi w gen kominyon ak Bondye, Bondye anseye w limilite, li anseye w lapasyans. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande aswè a, tande! An nou di beni swa Letènèl. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande! Sa k fè Bondye toujou panche rega sou moun ki pa anyen, paske se yo k pran leson pasyans la. Dam nan vini ap kriye anndan lanfè a, ap rele, paske bagay la grav pou li. L ap kriye di mèt la, mete m deyò, fè pa m. Lesyè tonbe kriye. Jezi ap kriye devan lanfè a. Moun nan k ap resevwa vizyon an, li di, Men Seyè, ou pa ta bezwen kriye, paske w gen pouvwa pou libere l, ou gen pouvwa pou kite l. Egal sa w bezwen kriye. Jezi di, pandan l nan lanfè a, m toujou renmen l. M toujou renmen l. M toujou renmen l. Se sa k fè m ap kriye. Men malerezman, plan de sali m nan, se anvan w mouri. M toujou renmen l. M ap kriye, sa fè m mal. M wè l ap brile nan lanfè. Men plan de sali m nan, se anvan w mouri. Depi w fin mouri, Bondye pa responsab. Konbyen moun ki avè m la? Plan de sali a se anvan w mouri. Bay moun kote w la lanmen, di l sa. Di l plan de sali a se anvan w mouri. Otan de fwa gen lavi, gen espwa pou ou. Egal plan de sali a se anvan w mouri. Depi w kite w mouri, nou pa responsab. Jezi pa ka fè anyen ankò depi w mouri. Men anvan w mouri, si w met ajenou, ou mande padon, ou konfese peche w, ou konfese lavi w, Jezi ka fè yon bagay pou ou. Se sa k fè, tout moun ke Bondye mwen bezwen, ki vle Bondye mennen w, se pou w dakò pou w pase nan lekòl pasyans lan. Paske nan lekòl pasyans lan, ou aprann anpil bagay. Ou sonje yè swa, m t ap pale w de Moyiz ki te dakò pou l sot, pou l rantre nan lekòl la, e lekòl sa pa fasil. Ou wè depi w rive nan lekòl pasyans Bondye, se menm jan avèk lekòl brizman. Depi w rive nan lekòl pasyans Bondye, li pa sansib ankò pou ou menm. Lè m ap di w sansib la, li toujou sansib wi. Men li pa pral sansib pou l anpeche w pase tès yo, pou l anpeche w pase eprèv yo. Konbyen moun ki tande sa m ap di a la? Men frè m, se yon kesyon de, se yon kesyon de, il s'agit de ou menm pou w pliye, pou w fè volonte Bondye, se kite volonte Bondye fèt nan lavi w. Sa inevitab. Bondye pa pral nan kè touche ak pou ou menm, se yon lekòl l ap pase w, se yon tès l ap pase w. Il faut que la chair détruit. E chante sa w sot chante la a. Konprann? Byen ke l pa fasil pou lachè detwi, men o non de Jezi, fò m gen viktwa. Konbyen moun ki vle gen viktwa o non de Jezi? Se pou lachè detwi. Lapè Bondye avè w. Sa vle di pou rive ka di, si m ap viv, se pa mwen k ap viv, men se Kris. tèlman w pa la ankò, lè y ap chèche w, yo pa wè w, lapè Bondye avè w, yo chèche w nan kòlè, yo pa wè w, yo chèche w nan joure, yo pa wè w, yo chèche w nan goumen, yo pa wè w, yo chèche w nan fache a moun, yo pa wè w, yo chèche w nan ènmi, yo pa wè w, nan dan legliz la, yo konprann se kèk bègwè w ye, yo vin rele w egare, yo rele w bègwè, yo rele w pa konprann, lapè Bondye avè w, tandiske lè w te sou sa vre, lè w te payen vre, lè w te pwotestan payen anndan legliz, ou te tèrib, lapè Bondye avè w, men se Jezi k kenbe w nan lekòl pasyans li an, li redwi w a anyen, lapè Bondye avè w, e mak aswè a tout moun dwe rekonèt ke w pa anyen. Si Bondye pran Moyiz de bèj, de prens ke misye te ye, vin redwi a bèje, lapè Bondye avè w, ou mèt rekonèt, lè Bondye pran w, se pou l desann ou nan dènye ekspresyon an, nan pli senp ekspresyon an, lapè Bondye avè w, pou l fè w sonje ou pa anyen, paske nou menm lòm, nou manke konprann. Amèn wi, nou menm lòm, nou manke konprann si n pa anyen, Bondye oblije toutan ap ban nou leson pou l fè nou sonje ke nou pa anyen. Lapè Bondye avè w, bay moun kote w la lanmen, di l ou pa anyen. Dayè, tout chèlbè ou tande nèg ap fè a, se kat fèy planch. Tout goumen ou wè moun ap goumen an, kat fèy planch. M tchili tchitchi, pale franse, fè grimas, kat fèy planch. M pa kanmarad ou, gad moun sou aparans, kat fèy planch. Lapè Bondye avè w. Tout leve kò fese atè, kat fèy planch. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di pa gen chèlbè, se yon kesyon de kat fèy planch, kat fèy planch. Lapè Bondye avè w. Men rezilta yo wi, men rezilta tout leve kanpe, plede kouri, fè enteresan, m pa ret avè w, m pa kanmarad ou, kat fèy planch. Fò nou di beni swa Letènèl. Men sa k enpòtan, se lè w dakò pou desann ou nan liy Bondye. Moyiz desann li, dakò pou l desann li, pou l pase nan lekòl Bondye, de prens ke li ye, li vin bèje, ap viv nan dezè, ap soufri. Bondye pase nan lekòl li, epi kounye a, alafen, lè Bondye fin pase Moyiz nan lekòl li, li di, gade non, Moyiz, nan Nonm 12 vèsè 8, m pale avè l bouch a bouch, Moyiz, m pa revele l, revele m avè l pa dè zenigm, an parabòl, men lè m ap pale l, m pale l klè. Konbyen moun ki avè m la? E misye di, daprè Detewonòm 34, vèsè 12, 10 a 12, li di pa gen okenn pwofèt ki janm kapab konpare ak Moyiz. Lè Bondye fin pase w nan lekòl pasyans, konbyen moun ki vle li l avè m? Lè Bondye fin pase w nan lekòl pasyans, lè l ap leve w, li leve w wo. Li leve w nan yon wotè ke moun pa ka fese w atè ankò. An nou di beni swa Letènèl. Glwa a Jezi. Alelouya. Mèsi Senyè. Detewonòm 34, vèsè 10, 12, li di, Il n'a plus paru en Israël de prophète semblable à Moïse que l'Éternel connaissait face à face. Nul ne peut lui être comparé pour tous les signes et les miracles que Dieu l'envoya faire au pays d'Égypte contre Pharaon, contre ses serviteurs et contre tout son pays, et pour tous les prodiges de terreur que Moïse accomplit à main forte sous les yeux de tout Israël. Lè w tande w dakò pou pase nan lekòl Bondye, lè Bondye ap leve w, li leve w wo e l mete w nan yon nivo ke pyès moun pa ka konpare w. Men youn nan bagay m vin di w aswè a, imite pa janm egale. Se dakò pou pase nan lekòl pasyans lan pou Bondye fè pale avè w. Gen moun anvan yon Bondye leve yon moun, li gentan move, li santi l ka fè tou, li santi l ka chare, li santi l ka imite. Lapè Bondye avè w, dekwa pou l fè moun nan tou, oubyen li rayi moun nan, oubyen l ap gade moun nan yon jan, oubyen l ap fè jalouzi. Ou konn kot Bondye pase avè l? Ou konn ki sa l soufri pou l rive la? Ou konn ki wout li fè pou l rive la? Lapè Bondye avè w. Ou pa konn anyen k pase, fè respè w. Bay moun kote w la lanmen, di l fè respè w. Fè respè w. Gen bagay ou pa konnen. Gen bagay ki twòp pou ou. Gen bagay ki pi wo pase w. Sèl bagay ou menm, dakò pou pase nan lekòl pa w la. Defwa lè Bondye ap leve w, moun pa ka fese w atè. Gen de moun ki fin pase nan lekòl Bondye, lekòl pasyans li. Pa gen moun ki ka fese l atè ankò non. Yo fè konplo sou do w, yo pa ka mete w atè. Y ap fè konbinezon, yo pa ka mete w atè. Y ap fè tout pil gwo pil, yo pa ka mete w atè. Yo konprann y ap pran lang, yo pale mal, yo pa ka mete w atè, paske lè Bondye leve w, li leve w nèt. Si se lòm ki leve w, w a tonbe ankò, men si se Bondye k leve w, ou leve nèt. An nou di beni swa Letènèl. Aswè a, nou gen yon lòt sèvitè, yon lòt modèl de pasyans ke m ta renmen wè, se la pasyans d'Abraham. Ebre 6 vèsè 15, Bib la di konsa ke Abraam, misye tann avèk pasyans la reyalizasyon de la promès divin. Avèk pasyans. Se pa mwen k di l, se Bib la k di l. Nan Jenèz chapit 21 vèsè 5, lòske ti gason sa a pran nesans, Li te aje de 100 tan. Byeneme, m ap di w yon pawòl aswè a. Alelouya. Konbyen moun ki dispoze tande sa la? Anpil pasyans. Paske pwomès ke Bondye fè Abraram ki te gentan prèske granmoun, dire prè de 25 an. O pwen ke Sara gentan bay Abraram konsèy pou l fè yon ti glise al fè yon Izmayèl. Men m ap di w yon pawòl, amen, Bondye konnen feblès ou. Li konnen nan pasyans lan, amen, gen jou w konn febli. Gen jou bagay la konn depase w. Lapè Bondye avè w. Men w konnen lè Bondye ap fè lekòl avè w, piske l wè ou gen bòn volonte, li pa souliye sa. Poukisa Ebre li fè kalite rapò sa a, malgre erè sa a Abraram te fè? Men li di w Abraram te gen pasyans pou l tann pwomès Bondye akonpli. Ay! Byeneme, nou avanse pa erè n pa fè nan levanjil. Men Bondye pa retire estati nou paske nou se kretyen. Lapè Bondye avè w. E pa bagay nou pa fè pa sa. Men nou kretyen, kretyen nèf. Poutèt kisa? Paske yon jou nou te konsyan de. pami nou. N ap fè Bondye avè w. Depi m fin resevwa Jezi, Jezi vini, li kanpe pou mwen à la droite du Père, l ap plede pou mwen, jistis Jezikri vin kouvri mwen. N ap fè Bondye avè w. Si gon ti pwoblèm, Jezi a regle l anndan kay avè m, men lè m parèt devan moun, li prezante m kòm kretyen. Konbyen moun ki avè m la? Egal, se nan wayòm Bondye a, nan mouvman lavi etènèl la, gen règleman anndan kay, gen règleman deyò kay. Manman, anndan kay, yo ka kenbe m, yo kale m, yo kalote m, yo mete m ajenou, y ap fè Bondye avè w, men deyò a, se pou yo moutre dyab la, se pou yo moutre tout moun ke m se kretyen, e sa fè dyab la, li pa ka foure bouch nan sa k pa gade l, bay moun kontwòl a yo, di m pa pitit san papa, m se pitit ki gen papa, ki ka met lòd sou mwen, m pa pitit san papa, m se pitit ki gen papa, ki ka met lòd sou mwen, ki ka met disiplin sou mwen, lapè Bondye avè w. E sa k fè, lè Balaam ranje kò l pou l al modi Izrayèl, Leseyè kanpe nan figi Balaam, li di, pèp sa a se yon pèp beni li ye. Se pa paske Izrayèl pa fè sa k pa sa. Se pa paske Izrayèl pa gen pwoblèm. Se pa paske Izrayèl pa gen feblès pa l. Men sa rete pou Bondye ak Izrayèl, pa foure bouch ou ladan l, Balaam. Bagay sa a depase w. Se yon pèp mwen beni, m beni l nèt, e pa gen vakabon ki ka retire benediksyon ke m mete sou pèp mwen. Lapè Bondye avè w. Si w wè Bondye ap sere boulon w, se paske w se zafè l. Si l ap sere boulon w, e paske w se veso l. Si l ap sere boulon w, se paske se moun pa l ou ye. Si w pa t pitit li, pitit cheri l, pitit apresye l, pitit konsidere l, li ka lage w, li ka met kòd sou non w. Lapè Bondye avè w. Men si w wè lè w vin legliz la, mesaj la di, predikatè ap manje w, Bondye voye pale avè w, se yon chans ou genyen, se yon gras ou genyen ki moutre ou se timoun anndan kay, ou pa timoun dèyè kay, ou se timoun ki beni, ou beni nèt. Lapè Bondye avè w, bay moun kote w la lanmen, di m beni, m beni nèt. Anmwe! Lapè avè w! Anmwe! Tande wi! Bay moun kote w la lanmen, di Bondye poko mete m atè. Bondye poko rejte mwen. Bondye poko di m li fin avè m. Ay! Bay moun kote w la lanmen, di Bondye poko di m li fin avè m. Amèn wi. An nou di beni swa Letènèl. Si Bondye te fin avè m, m te fini deja. Men malgre eta m, amèn wi. Li di mwen, Letènèl a konpasyon de ceux qui le craignent, car il sait de quoi nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière. Lapè avè w wi. Mezanmi, gade yon piyay. Gade yon piyay nou gen aswè a. Gade yon piyay n ap plonje ladan l. Gade yon piyay de gras. Gade yon piyay de benediksyon. Lapè Bondye avè w. Paske m se pitit kay. M pa konn ki pitit ou ye ou menm. Si w se yon pitit lage, mwen m se yon pitit kay. Bay moun kote w la tande, di se yon kesyon de pitit kay. Se afè pitit kay k ap regle. Se afè pitit kay k ap mache la. Lapè avè w. An nou di beni swa Letènèl. Abraram, Bib la di, misye kenbe pasyans li jiskaske pwomès la reyalize. E imajine avè m sa k ap pase anndan kay, e sa k fè m vin di w, pa dezespere. Si avèk Bondye w ap fonksyone, pa dezespere. Depi Bondye poko di w sa fini, pa okipe moun. Lapè Bondye avè w, lapè avè w. Lòm pa konn anyen, e pa yo k te kreye w, e pa yo k te fè w, e pa yo k konn vrèman sa w bezwen. Se Bondye nan syèl la ki konn vrè bezwen w. Lapè Bondye avè w, egal pa kite lòm dekouraje w. Bondye pa ka fin di w yon bagay pou ap kite lòm vin febli w. Pwomès Bondye se verite, se pwomès Bondye dwe akonpli. Bondye pa janm bay manti. Fas a akonplisman pwomès, avèk li. Lapè Bondye avè w. Pe enpòt ti Izmayèl ke w al pran akote, m pa bezwen konnen. Lapè Bondye avè w. Men kanmenm, Bondye te fè pwomès la, fò l montre w ke se li menm k ap akonpli l. Dekwa pou w respekte l. Amèn, amèn, amèn. Paske Bib la di, Bondye, renome Bondye, li akwat pa lakonplisman de sè pwomès. Lapè Bondye avè w. Tout moun ki respekte Bondye, se paske li respekte mo l, paske l di se ke sa bouch la di, sa men l akonplira, sa men l akonplira, sa men l akonplira. Lapè Bondye avè w. Ouvè bouch ou pou di sa. Se ke sa bouch la di, sa men l akonplira. Repete l pi fò, sa men l akonplira. Di l pi fò, sa men. Sa di sa m abitye di, li fè yo. Izrayèl ap vin di, ou kwè Letènèl ta ka drese yon tab nan dezè pou nou menm? O, Letènèl di, gade Izrayèl, m pral montre w bagay. Li rete, li wè ble ap desann, daprè Sòm 78. Ble ap desann sot nan syèl. Yo manje, ay, ki tab ki dezè ankò? Yo gade. Yo konprann Letènèl se yon Letènèl limite k ap bay manje san vyann. Vyann tonbe. Yo manje vyann jiskaske yo sifoke. Lè yo fin sifoke, yo vomi vyann. Yo pa ka sipòte ankò. Bib la di pase nan tout tounen yo. Lè Bondye ap akonpli pwomès li, li akonpli l an abondans. Avè w m ap pale wi, an abondans, an abondans, pou w depale, se pou w depale menm, pou w rekonèt se Letènèl ki Bondye, e sa l fè, l fè l nèt. Konbyen moun ki avè m la? Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Fè nou bay, fè nou bay. Èske w la? Ou la? Ou la? Kenbe moun kote w la. Manyen non. Sekwe l, sekwe l, di èske w la? Èske w si ke w la? M bezwen w si. Paske sa m pral di w la, fòk m bezwen w gen plen asirans ke w la. Ou konprann? Gade wè si w chita byen. Ou konprann? Gade w wi, kontwole w pou wè si w la. Paske sa m pral di w la, m bezwen w byen chita pou w tande l. Tande non, tande, gade yon Bondye, gade yon Bondye. Abraram gade l wè li pa gason ankò. Sa l di l vin enpwisan. Èske w avè m? Kot yon pwomès konsa pral pase pou l akonpli? Sara menm menm gentan fè menopoz. Sara lage. Sara kòmanse ap tranble. Kote l pral pase? Lapè avè w. Quelle patience, mes frères! Ah! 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 Ou konn sa m vle di w la? Pa limite Bondye. Pa limite Bondye. M vin di w pa limite Bondye. M vin di w ankò pa limite Bondye. M vin di w ankò pa bare Bondye. M vin di w pa bloke Bondye. Lapè Bondye avè w. Sara fè menopoz. Abraram pa gason ankò. Amèn wi. Men se toutotan lè pwomès la poko rive pou l akonpli. Amèn wi. Lè ane pwomès la rive. Konbyen moun k ap tann ane pwomès la? Bay moun kote w la lanmen, di ane sa se ane pwomès mwen an. Lapè Bondye avè w. Se ane pwomès mwen an. Amèn wi. Se ane akonplisman. M pa konn si w kwè nan sa. Bay moun kote w la lanmen, di l ane sa se ane pou m wè pwomès mwen an. Se ane akonplisman pwomès mwen an. Lè pwomès la poko akonpli, ou rete anba pay, ou rete anba tè, ou rete nan pousyè. Men lè pwomès la vin pou l akonpli, Letènèl retire w anba pay, li retire w nan pousyè, li benyen w, li pòte w, epi fè w vin klere, ou vin bèl, li mete w sou moun, epi kounye a, li di w kanpe pou m montre w akonplisman pwomès mwen. An nou di beni swa Letènèl. E sa k fè, depi tout semèn nan m di w, leve anba pay la, soti nan pousyè a, leve anba pay la, soti nan pousyè a, leve atè a, leve ajenou an, paske gen moun ki te ajenou, semèn sa Letènèl leve w ajenou an, gen moun ki nan, hey! Sa se yon mèvèy. Gen moun ki te ajenou, Letènèl leve w ajenou an. Ann nou rele alelouya. Ann nou di beni swa Letènèl. Glwa a Jezi. Mèsi Seyè. Gen moun ki te ajenou, yo leve w ajenou. Amèn wi. Amèn wi. Bib la di konsa, nan ane pwomès la, nan epòk pwomès la, nan tan pwomès la, Sara gade yon jou, yo oblije di Abraram, al achte kotèks pou mwen. Lapè avè w, wi. Lapè avè w. Sara gade, li wè, li gen plizyè semèn, ti kò a pa lage ankò, men l wè kò l byen ranmase, kò a byen di, kò a byen sere, lapè avè w, wi. Amèn, wi. Sara konnen ti sen l yo te lage, epi l wè y ap ranmase, y ap gonfle. Lapè Bondye avè w. Sara gade, li wè li gon sèl espri demwazèl ki rantre sou li. Amèn, wi. Amèn, wi, byeneme. Amèn, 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 amèn. Lapè avè w. Wi, wi, que les déserts fleurissent sous tes bienfaisantes eaux, que les lieux secs reverdissent et portent des fruits nouveaux. Amèn. Gadon Bondye. Aswè a m santi m ta depale. Paske Bondye twò gran. Amèn, wi. Dam nan gade, li wè l ap kontwole, men l wè wòz li, li wè wòz li, wi. Lapè avè w. Amèn, wi. Oh, Bondye pa janm fè aza. Se pa aza. Abraram gade tou, li wè li menm ki te enpwisan. Misye gade, misye wè l dwòl. Lapè Bondye avè w. Amèn, wi. Dezi tounen ankò. Amèn. Moun yo ap pase bon moman sou kabann. Amèn, wi. Lè misye gade, li wè, apre kèk seyans bon moman, li wè Sara dwòl dwòl, li wè Sara krache. Bon, gen jou Sara leve, Sara di l p ap manje nenpòt manje. A di Abraram, al achte ti pòm pou mwen, al achte ti krèm pou mwen. Amèn, wi. Lapè Bondye avè w. Mezanmi, Abraram di, mezanmi, bagay sa a m pa ka konprann li. Paske Abraram te fè yon priyè, li di, Seyè, malgre Izmayèl se fwi dezobeyisans mwen, se fwi peche m, ke l viv devan w. Letènèl di, gade monchè, m ap fè misye viv, men kanta pou pwomès mwen an, l ap akonpli kanmenm. Alelouya! Ayayay! Lapè avè w! Lapè avè w! Ou pa bezwen ti radòt w ap pase. Bagay w pa bezwen pase. Paske ladann Bondye, amèn, sa w wè l di w la, se li l ap fè. Sa l te di a, se li l ap fè. Sa l te di a, se li l ap fè. Lapè Bondye avè w. Izmayèl, wi, ou mande m sa, m ap reponn a priyè w, men kanta pou Izaak, l ap fèt kanmenm. O wi, aswè a, gen moun la ki vin pou akouche. Ou pral akouche Izaak pa w la. Ou pral akouche Izaak pa w la. Ou pral akouche. Woy! Gen moun ki gen zòrèy pou tande, tande! Ou pral akouche Izaak pa w la! Ou pral met Izaak wa deyò! Amèn wi! Ay! Lapè Bondye avè w! Lapè avè w! Lapè avè w! Lapè avè w! avèk ou, li pral ri. Ou menm w ap ri tèt ou tou wi. W ap ri tèt ou. W ap di se pa posib. Ou kwè se vre. Ou kwè se vre. Ou kwè se vre. Lapè Bondye avè w. Ou pral ri tèt ou. Paske Izarak ou a, ou pral akouche l. W ap mete l deyò. Sètènman, m vin di w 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 sètènman, gon kote Bondye rive, lè pou pwomès li akonpli, ke w kwè l, ke w pa kwè l, l ap fèt kanmenm. Wi! Ke w kwè l, ke w pa kwè l, l ap fèt kanmenm. Paske gen defwa, ou tèlman tann, ou tèlman tann, ou vin blaze, ou tèlman tann, ou vin febli, ou tèlman tann, ou vin blaze, ou pèdi lespwa. Lapè Bondye avè w, men Bondye, nan amou l, nan fidelite l, lapè Bondye avè w, lè l di w l ap fè l, l ap fè l kanmenm. Ke w kwè l, ke w pa kwè l, ke w kwè l, ke w pa kwè l, ke w kwè l, ke w pa kwè l, ke w kwè l, ke w pa kwè l, ke w kwè l, ke w pa kwè l, l ap fèt kanmenm. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Prepare w pou akouche Izak. Bay moun kote w la lanmen, di prepare w, prepare w. Prepare w pou akouche Izak. Ba l lanmen, di l sa. Prepare w pou akouche Izak. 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 Leve chita w pou akouche Izak. Ranje chita w pou akouche Izak. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di l byento, byento, ou pral kenbe yon ti Izak nan men w. Ba l lanmen, di l sa non. Byento, ou pral kenbe yon ti Izak nan men w. Byento, byento, byento. Amèn wi. Byento. Petèt se semèn sa, petèt se mwa sa, petèt se ane sa, men byento ou pral kenbe yon ti Izak nan men w. Lapè Bondye avè w. Sa m ap di w la la, se yon lòd mwen jwenn pou m di w li. Sa m ap di w la la, li soti jouk nan setyèm syèl. Sa m ap di w la la, li soti wo, se yon lòd ki sot wo, li soti pi wo ke lèzetwal, pi wo ke lalin, pi wo ke le solèy, pi wo ke les astres, pi wo ke jamè pou l vin jwenn ou la. Ann bese tèt nou, n ap priye. M p ap preche ankò. M p ap di anyen ankò. Bese tèt ou. Lapè Bondye avè w. N a kontinye demen si Dye vle. Bese tèt ou. Paske gen de pawòl ke Bondye voye. M kite l menm pou l pa pase nan lespri w. M kite l menm pou l ret nan kè w. M kite l menm pou l ret nan tèt ou. Paske ou te pèdi espwa. Men Bondye pral fè l. E l anonse w l ap fèt. Sètènman! Alelouya! Sètènman! Alelouya! Sètènman! Sètènman! Amèn. Glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Lane dènyè, lane dènyè, lane dènyè, ti madmwazèl la la, lorsque le jour de son anniversaire de naissance, nou te pwofetize ke lane pwochèn, nan pwochèn anivèsè de nesans, l ap gon moun kote. Men ane sa nou vin.